Comment vas-tu? Bonjour, ça va? Oui, ça va, merci. Et toi? Mwen se Patrick Lolia. Ouais. E se gason a velo, sèl gason velo te ni. E donk, an kontan se ou ka entèvyouwe mwen paske Lagwayav nou konèt depi timoun, nou leve ansanm o Lamanten. Epi, donk, mi nou reyini jòdla pou en evènman, en, komemorasyon a, anfen, pou liberasyon a Mounia Abou Jamal. E donk, vwala, mwen trè kontan de travay-la ou ka fè la deja. Sa ka pèmèt mwen de vwè pa mal de videyo sou entènèt, ou ka fè on bèl travay, an ka salye travay-lasa. Mèsi, an ka eseye. E donk, vwala, kwa, mwen, se sipè, se sipè, vwala. Men ou sav, nou vwè nou, nou ja vwè nou onlo fwa, an pa jan rekonèt vou, nou kont timoun a velo te ka jwe avè mwen lè an te piti. Paske ou sav, ni de moun ka konprann di ke bon, an ka fè sa, an pa konèt an mèd an gwo ka. Se vre, an pa konèt an mèd. Men, nou tou le de, nou konèt nou. Se sa, egzakteman. E an pa jan rekonèt vou. Epi, donk, se vre, efektivman, lè nou te piti, nou ka jwe ansanm o Lamanten, e velo te ka vin aka granmè an mwen, aka manman. E donk, kòm ou pa te ka rete lwen, efektivman, ou te ka vwè, anfen, nou te ka vwè nou, epi vwala. Wi, epi Lamanten-la, an fèt, yo te ka mase, epi chandèl. Se sa, egzakteman sa. Tou sa, epi an fèt, kòm timoun, defwa, yo te ka di timoun ay jwe. Donk, vwala, an chansle de, an kontan. Wi. Franchman, an kontan de vwè jòdla, an kontan ke ou jwe. E ki moun ki dèyè ou? Dèyè mwen, ben, se fi a Malcolm X, en. Ki la. Pa rann vou kont. I vin espre pou evènman-la, en, i la epi nou jòdla. Donk, nou pwofite pou nou diskite tibwen avè'y, e se vrèman on fyète d'èt akote a'y jòdla. Paske se on gran senbòl. Donk, timoun a velo e timoun a Malcolm X adan on videyo. Egzakteman. On videyo a Lagwayav. Egzakteman. Ay chèche'y. Eben, mèsi. Ok. Je t'embrasse, à bientôt. Epi, moi aussi, je t'embrasse. À bientôt. Au revoir.